Sa k ap fèt, sa k ap fèt, m kontan konekte live avèk ou nan videyo sa. E videyo sa, ban m di w, m pral fè tout mwayen posib pou m fè l pi live ke posib, tande, pi live ke posib. Ou wè, pandan m ap pale avè w lan, ou ka wè moun ap vin pale avè m, li 25, 25 konbyen? 25 avril, 25 avril, mwen nan vil Senmak, ok? Mwen nan vil Senmak, e pi live ke m ka live toujou, m pa konnen. E videyo sa, mwen fè l espesyalman pou m reponn yon kesyon ke Teddy Louis te poze m, ok, Teddy Louis te poze m kesyon an, li te poze m li, as a matter of fact, ban m ba w, m ka pataje ansanm avèk ou, èske Teddy ap dakò m fè sa? So, m ap fè sa pou Teddy sèlman, si w voye yon voice note pou mwen, m p ap fè sa pou ou, men m ap fè sa pou Teddy sèlman, e si w ta voye yon voice note pou mwen, ou di m fè sa pou ou, m ap fè l, men espesyalman pou Teddy, m ap fè l pou li. E kisa m pral pataje avèk ou nan videyo sa? Kesyon Teddy te poze m nan, m ap reponn li. Epi m ap tou pataje avèk ou, lè m ap reponn Teddy, yon eksperyans ke m te fè nan lane 2018, ok? E eksperyans sa se kisa l te ye? Se skydiving, ok? E se premye fwa m pral pataje eksperyans lan, jan m ap pataje l kounye a, pi live ke m ka fè l. So, ban m fè w tande kesyon Teddy a, ok? Si w branche, tande, ajoute yon kòmantè anba videyo sa, ret branche nan fen videyo sa, oubyen replay lan, si w ap gade replay lan, ban m di w, si w on moun k ap gade replay lan, si w ap gade l avan 26 avril 2019, gen yon bann bagay ke w ka rate. Men si w ap gade l aprè tou, mwen mete yon lyen anba videyo sa, m envite w al klike kounye a, oubyen lè w fin gade videyo sa, pou w ka wè yon aktivite ke m ap fè 26 avril, ki ap demen, demen si Dye ve, jodi an 25 avril 2019, mwen nan vil Senmak, m ap fè aktivite an demen k ap 26 avril, vandredi 26 avril. Ok, donk si w ta rate videyo sa oubyen si w t ap gade replay videyo sa aprè, ban m di w, klike kounye a sou lyen an, epi w ap ka rantre nan yon gwoup Facebook ke m kreye, ki rele Koneksyon ak Omelus. Ok, ban m antre nan live lan, ban m fè w tande kesyon Teddy an. E si w ta gen kesyon tou, si w tape 7 anba videyo sa oubyen si w ekri m anba videyo sa, m ka toujou voye nimewo telefòn ou pou ou, telefòn pa m pou ou. M pa fè sa pou tout moun, men espesyalman pou ou, m ka fè l, m ka fè eksepsyon an. Ban m fè w tande kesyon Teddy a, ok? Johnny, sa k ap fèt? Kidonk, mwen wè ke ou ta fè skydiving lane pase, man. Di m kòman sa ye non, paske mwen gen lide m al fè l la, nan moman yo k ap vin la, nan mwa sa la. Di m kòman ke li ye non. M konnen ou pral di m eksperyans lan vrèman bèl, men di m ki fear ke w te genyen avan ke w t al fè l. Cool! Ok. M di w tande kesyon Teddy a. Si w tande l, oubyen si w pa tande l, e m panse w tande l. Lè yon moun, m sonje, m sonje youn nan premye moun m te pataje eksperyans sa avè l, kòman sa te ye, se te, m sonje Christela, Christela Laguerre, m te di l sa, m te di l kòman sa te ye, epi m te eksplike l, paske m te toujou, m te toujou Orlando, se te ane pase, nan, bon, lè sa m t al nan yon konferans, yon biznis ke m ladan l, epi m te eksplike Christela sa, men sa m pral pataje avè w lan, M poko pataje sa. Pèsonn moun janm pataje lan la, banm di w, m te bay Christela yon apèsi e m pral fè le plis ke le plis ke m kapab pou m fè videyo sa pi live ke m posib pou m ka pataje eksperyans sa avè w. E petèt m ap gen m fè lòt videyo sou sa. E si w branche nan videyo sa tou, m ap tou pataje avè w yon sòt de tèks ke m te ekri. M sonje m ap gade depi ane pase m ekri l. E paske lè m te fin fè eksperyans lan, m te di kèt, waw, 3 bagay sa yo. M konprann yo, e 3 bagay sa yo m te vle pataje avèk yo, e 3 bagay sa yo lè w aplike yo nan vi w, l ap pèmèt ou reyalize nenpòt sa w vle reyalize nan vi w. Ok, donk m ap pataje sa ansanm avèk ou, epi m ap reponn Teddy ki pè ke m te genyen, ok, ki fear ke m te genyen. Anpil moun, lè yo fè yon eksperyans oubyen lè yo fè yon bèl bagay, epi oubyen lè yo rive reyalize yon rezilta epi yo di, ah, se te bèl, e te ekselan, e te, donk li kite yon emosyon lakay moun ki poko fè sa, epi moun nan gen anvi fè l. Men, genyen emosyon an, kankou bèl bagay lan, sa w reyalize an, men genyen anvan ou fè aktivite sa, pè ke w gen lakay ou. Ok, so m ap pataje ansanm avèk ou, non sèlman emosyon an, men m ap pataje laperèz sa ke m te genyen, ok, e pè sa ke m te genyen. E anvan, kankou, kisa ki te ban m enspirasyon al monte yon avyon 14 000 pye, bon m di w, m sonje lè m te nan avyon, m se youn nan dènye moun ki sote nan avyon an. Ok e si w ta m te sipoze fè yon fim ane pase m poko janm fè fim nan. Donk, vandredi m ap tou pale de bagay sa yo tou, kilè m ap fè fim nan, yon albòm m genyen k ap sòti nan mwa jen 2019 lan, kilè l ap sòti, kisa l ap gen ladan l, m pa konnen kisa l ap gen ladan l kòm albòm, daprè ou. Epi, ki lòt moun k ap featuring avè m sou albòm sa. So, m ap gen m pale de tout bagay sa yo vandredi nan seyans kesyon repons lan. Men si w branche, si w konekte, kounye a m pral pataje avèk ou, ok, kòman sa te ye eksperyans skydiving. M monte yon avyon, 14 000 pye, paske tout moun ki te nan avyon an, sa yo fè 12 000 pye, tout moun lage kò yo anba, bou, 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 bou. Mwen, mwen tann 14 000 pye, epi m lage kò m anba. So, m pa t lage kò m anba pou kont mwen, e youn nan objektif ke m te genyen, otomatikman m te vin fè skydiving nan, epi m te di kèt, konn sa k rive, anvan m gen 40 an, paske m gen 35 an, e si w ap gade live lan, wi, m ap gen 35 an nan mwa jen, e se mwa jen tou m chwazi pou m lage youn nan premye albòm ke m genyen. So m te di anvan m gen 40 an, m vle fè skydiving nan pou kont mwen. Ok, so m pa t fè skydiving nan pou kont mwen, m te gen yon moun nan do m ki t ap ouvri parachit pou mwen. So m pral pataje avèk ou kòman sa te ye. Men, m pral ba w ki bò m te jwenn enspirasyon pou m t al fè skydiving nan. Ban m di w, e m pa konn si w konn gade fim oubyen ki dènye fim ke w te gade epi w te wè aktè an ret nan yon avyon epi l lage kò l anba, m pa konnen, Mission Impossible oubyen nenpòt lòt fim ke w ta gade. So, imaj sa yo te ret nan tèt mwen, men youn nan imaj ki te ret nan tèt mwen, ki te motive m, fè m konekte epi di m, ey, ban m al fè sa. Se te yon videyo ke Will Smith te fè, ok? E ban m di w, si w ekri m, si w pa ta, si w konekte avè m, oubyen si w rantre nan gwoup lan kounya, epi lè n ap fè echanj lan nan gwoup lan, demen si Dye ve, 26 avril, m ap ba w plis enfòmasyon sou sa. M ka pataje avè w videyo sa ke m te gade ke Will Smith te fè an. So, videyo se yon bèl bagay. Donk, lè w fè yon videyo, li rete e w pa fè tèt ou yon ide ki moun ou ka konekte ansanm avèk yo. So, Will Smith, nan videyo ke l te fè, li te pataje ansanm avèk mwen. Ok, li pa t voye l pou mwen dirèk, men m te wè l. So, se yon pataj ke l ye kanmenm. Li t ap montre eksperyans ke l te fè lè l t al Dubai, li t al fè skydiving, epi lè l te rive nan, epi l di tout moun yo l pral fè skydiving, bla bla bla, epi li leve nan mitan nwit lan, epi l ap imajine kòman sa pral difisil pou li. So, m te gade videyo sa, li te ban m anpil motivasyon. So, ban m rantre mwen menm nan eksperyans pa m nan ansanm avèk ou. Kòman sa te ye? Epi, pou m reponn Teddy, ok? Ok, lè m fin pran desizyon an, sa kòmanse anvan avèk yon desizyon. E ban m di w, desizyon moun fou oubyen desizyon m pa konnen tout moun pa pran. Epi, otomatikman m te fin pran desizyon sa, reflèks lan se te kisa? Se al poze moun kesyon. M fin gade videyo an, m pa gen. E m ap gade alepòk, m pa t vrèman gen moun bò kote m ki swa te fè eksperyans lan tou, epi ki ka di m, a men kòman sa te ye, kòman sa te cool, li te bèl, oubyen ban m di w, men kisa pou fè, men kisa pou pa fè. So, m pa t vrèman gen sa. So, m al poze yon bann lòt moun kesyon, epi m al mande sa yo panse. Ban m di w, m p ap ba w manti. E m pa konn si m te poze w kesyon. E m pa konn si si w ap gade live sa, si w te pami moun mwen te poze kesyon. E si w te pami yo, pa gen pwoblèm tou. Si w pa t pami yo, m panse si m konekte avè w, m vrèman kontan. Tout moun ke m te poze kesyon yo, tout moun sa yo te di m, bagay sa se yon bagay ki fè moun pè. Ou pa bezwen al fè l, Johnny. Ou pa. So, tout moun nan yon sans dirèkteman ou endirèkteman, yo te dekouraje m. Men m te jwenn kèk grenn moun ki te di m, ok, pa gen pwoblèm, si w vle al fè l, al fè l, pa gen pwoblèm. M sonje gen yon moun ki te di m, èske w pa pran yon asirans vi anvan w al fè l? Ok, paske ou ka rive anlè an, epi parachit lan pa ouvri. So m te jwenn tout fòm, tout fòm temwanyaj oubyen kòmantè sa yo. So, men kisa m te fè? M te gen m al nan evenman sa a nan biznis ke m ye ladann nan, e lè w konekte avè m, m ap gen opòtinite m ba w plis enfòmasyon sou biznis la. Epi, m te pa, m te deplase nan vandredi, m kwè jedi, m deplase jedi, epi paske konferans ke m t ap al ladan li te vandredi, samdi, dimanch. Epi m te al fè skydiving nan nan dimanch. E se te dimanch 10, dimanch 9 septanm. Yeah, yeah, 9 septanm. Ah, wi, se sa, 9 septanm, 9 septanm. So, dimanch 9 septanm 2018. So, lè m pral fè skydiving nan. Premyèman, e m ap remèsye yon moun espesyal ki te, lè m te di m ap vin Orlando, li te ka nenpòt kote, li te ka Ayiti, li te ka Dubai, li te ka, ban m di w, e se youn nan eksperyans ke m ta renmen refè ane sa avèk kèk grenn moun, e petèt ou menm ki ke m ap envite konekte avèk mwen nan gwoup Facebook sa a, Konesans avèk Omelus. So, n ap kòmanse planifye sa bonè, bonè, bonè. E nou nan mwa davril, èske li bonè? Wi, l bonè. Ou ka fè nenpòt planifikasyon. So, men, ane pase, mwen te anonse sa sou entènèt. M te di, m ap vin Orlando, e m pral fè skydiving. Epi lè m anonse sa, mwen sonje sa jiskaprezan. Genyen yon moun ke m konekte avèk li jiskaprezan ki rele Anderson Sainvil, ke m pa t konnen ni an penti. Epi, ki ekri m, ki di m, ok, kisa w bezwen, kilè w ap rive? Epi, lè m rive Orlando, alò, nou te fè, m te desann Miami, epi de Miami a Orlando nou te rankontre. Epi de lè nou rankontre, nou fè wout lan, nou kondwi al Orlando. Ok? Nou fè wout lan ansanm avèk misye, misye fè, nan aktivite ke m ta prale an, misye fè pratikman tout jou yo ansanm avèk mwen nan aktivite an, nou monte evènman, epi tout bèl bagay sa yo. Epi nan dimanch, Anderson, malerezman te gen yon lòt obligasyon, li te oblije ale. So mwen menm kisa m te fè? M te rele yon Uber oubyen yon Lyft. Sa m te rele? Uber oubyen Lyft? M pa sonje. Uber oubyen Lyft. Epi ki te vin chèche m nan otèl kote m te desann nan. Epi m t ale, m fè wout lan. M pa t gen lòt moun avè m. So, e se youn nan bagay ki te vrèman entrige m. Paske, m pa konn si sa rive w kòm moun, ou pa konn wè w ap fè yon aktivite, oubyen w ap fè, ou pral patisipe nan yon aktivite, nenpòt sa l ta ye an, epi ou wè w pa vle al pou kont ou. Paske petèt ou pè, ou di kèt si yon bagay ta rive w, èske ou gen yon moun ou konnen, ou konprann? So, e m ap gade, petèt, dèfwa anpil, anpil fwa, pa dèfwa non, anpil fwa, nou konn pè pran yon seri de inisyativ. Poukisa? Paske moun ki bò kote nou poko fè yo. So, nou pa gen temwanyaj yo. E dèfwa nou konn pè konekte nou avèk moun sa yo ki fè eksperyans lan deja, sa konn bloke nou. E m ap gade, bon m di w, pou m tounen nan istwa a, m pran machin nan, epi, alò m pran Uber an oubyen Lyft, m pa sonje, m vrèman pa sonje kisa l te ye. Epi m sonje te yon Venezyelyen ki t ap kondwi. Men, wè, peryòd sa a, m te fè live, Facebook live, entèvyou avèk tout moun. So, m fè yon Facebook live avèk misye. M fè yon entèvyou avè l. Epi l ap eksplike m, li se Venezyelyen, epi nan peyi l, moun yo renmen fè aktivite sa a. Epi lè l rive, li te sipoze depoze m, epi ale. Kisa l fè? Li depoze m epi l ret tann mwen. Paske m ta pral fè plis ke pratikman 2 zèdtan. Paske te gon, m te pran, m te yon ti jan an reta. Ok? E ban m di w, jou sa m te tou pran desizyon epi m te di m pa vle janm an reta ankò. Men sa k rive, m te sipoze rive pi bonè, men gon gwoup moun ki ta pral fè skydiving anvan m, moun sa yo te gentan rive, e m te oblije tann yo fini, epi mwen menm pou m t al fè skydiving pa m nan. E ban m eksplike w pati ke m te genyen ki te fè m plis pè. Ok? E se pati sa m sonje m te eksplike Christela, ki nan tèt mwen toujou. E m ap gade, lè m ap eksplike w bagay sa, e kòmsi m sonje lè m pral monte avyon, epi m gon perèz. Men ban m di w, si w ret branche nan videyo sa, m pral di w, eksperyans sa, m sonje jan m te pè, gen 3 a 4 gwo moman ke m te pase ki fè m pè anpil, ban m di w. Men ou konn sa m sonje, ou konn sa k ret nan mwen? Gen 1 milyon souvni ke m santi k nan mwen la, emosyon, kè kontan. Si m jwenn e si m gen pou m refè eksperyans sa, m ap fè l, m ap refè l. Dayè m planifye, m di kèt, kòman m ka lage tèt mwen anba pou kont mwen, ouvri parachit mwen pou kont mwen. So, 4 moman, 4 a 3 moman ke m te viv ki te fè m plis pè. Ok, e te di si w toujou konekte, oubyen nenpòt nan nou ki konekte la, fi oubyen gason, nenpòt kote w ye, si w toujou konekte, ban m pataje 3 moman sa yo avè w. Epi 3 a 4 moman sa yo avè w. Epi, si w ret konekte nan videyo a, m ap tou pataje avè w 3 fason, ok, ke w ka fè, 3 estrateji ke w ka itilize pou reyalize nenpòt sa w vle nan vi w e pwofite de lavi w tou. Ok, 3 moman ki fè m pè yo. 3 a 4 moman ki fè m pè yo. M sonje, premye moman an se, ok, y ap met bagay yo sou mwen, ok, di m. Men anvan yo fè m siyen yon bann papye. So m pran papye yo, tcha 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 tcha, m siyen l. Ok, apre sa m peye. Konbyen kòb m peye? Vandredi, si w konekte avè m nan live lan, m a di w konbyen kòb mwen peye nan aktivite ke m ap fè an. Seyans kesyon repons live. M envite w rejwenn mwen sou gwoup la. Mentnan, lè m rive epi yo ap e bay parachit yo sou mwen, ou konprann, ekipe m, ou konprann, so m ap pran pòz m pa pè bagay, anyen, radòt kon di moun yo. M pè. Paske non sèlman m ap gade mwen ki te sèl Ayisyen, epi m ap gade yon bann lòt ti jèn ki te la, so m pa t vrèman wè gen moun ki nan laj mwen, m te wè yon bann lòt ti jèn, m pa t vrèman wè granmoun tou, epi m te di kèt, ok, epi m ap eseye gade kon, tankou rekonfòte tèt mwen. Mentnan, ou konn sa k bèl, m sonje m te jwenn yon koneksyon entènèt, epi m rale telefòn mwen, epi m te fè yon live, m pa konn si w te branche live sa a, e si w pa t branche l, ou ka toujou al gade l, w ap wè kote m te ye an, e si w pa t branche l, vandredi si w konekte ansanm avèk mwen, m ap pataje avèk ou videyo sa a, oubyen m ap voye lyen an pou ou kote w ap ka al gade l. So vandredi, demen 26 avril, se pral yon bèl aktivite, pa bliye rantre nan gwoup lan pou w ka konekte avèk mwen pou n fè seyans kesyon repons sa a. So, yo mete bagay yo sou mwen, epi lè mwen, lè moman m nan rive pou m al monte avyon an, ok, epi premye moman, premye moman ki ta pral fè m pè se lè mwen wè monte avyon an, ok, y ap fè videyo, epi tout lè m pral monte avyon an, y ap fè videyo, yeah, Johnny, kòman w santi w? Byen, byen, m di byen, anfòm, mwen ti, mwen ti, m pè. Epi monte avyon an. Men moman ki ta pral fè m pè se lè mwen wè avyon ap kouri avè m, avyon ap kite tè, m pa di kanpe, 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 epi m wè avyon an ale, li monte, li monte, so m di kèt, ok, man, sa m pral fè? Paske m pa ka pran avyon ankò. M te gen opòtinite anvan avyon an te ateri rive pi lwen, ale pi lwen, e pou m te kanpe, epi m pa kanpe. Anyway, m pa konn si w viv moman kote ki fè w vrèman, vrèman, vrèman pè nan vi w. Alò, pa yon moman tankou lavi w an je non, men petèt yon eksperyans ke w te viv, ke w te renmen viv, epi m pa konnen ou te monte yon bagay, yon bagay kaskad, oubyen ou te lage w anba, oubyen ou te naje, oubyen epi ou wè bagay sa te kreye yon emosyon lakay ou. So, se fòm perèz sa ke m te genyen. Men, se te yon perèz tou paske se te premye fwa m t al fè aktivite sa. Epi, premye, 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 premye gwo laperèz ke m ta pral genyen an, se lè avyon an al avè m. Ok, m wè avyon an ap kite tè. Ok, mentnan pa gen pwoblèm, ok. M rive nan avyon an, epi avyon an ap monte, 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 monte. Epi, jeneralman, m monte avyon, m pa konnen, m pa konnen 2 fwa, 10 fwa, 20 fwa, oubyen kantite fwa ke w monte avyon an. Kòman avyon? Ou monte avyon, lè w monte avyon, ou monte, ou tache senti w, epi yo di w pridan, fèmen tout bagay yo, apre sa, pòt avyon fèmen, epi, epi tout moun poze, epi ou ka tande mizik, ou ka pran yon bagay ou li, oubyen ou ka dòmi, oubyen deboule ou ka kale jiskaske avyon ateri avè w. Men pòt avyon fèmen. Men avyon sa a ke m te monte an, pòt lan, Nan syèl lan, monte, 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 apati de 12,000 pye, 12,000 pye. Anlè, anlè, nèt, nèt, nèt. Epi yo ouvri pòt avyon an. Kèt, lè mwen ouvri pòt avyon, epi van ap rantre. Sa, se te dezyèm moman ki ta pral fè m pè. Banm di w, m abitye monte avyon, ok, e pa premye fwa. Epi, yo ta pral ouvri pòt avyon an nan mitan anlè an, nan mitan syèl lan, pla, yo ouvri pòt avyon an, pcha! Epi, lè m wè pòt avyon ouvri, li fè m pè. Epi, men pati ki ta pral fè m pi pè, se lè te gen yon gwoup moun ki cha devan m. Paske, yon bann jèn ki ta pral, ki t ap fè skydiving tou. Epi m te dènye, dènye moun ki chita, paske yo fè yon sòt de bench, ok, yon ban, epi tout moun chita nan mitan, epi moun ki ap vole avè w lan, sa l fè, li asire l ke li byen tache ansanm avèk ou, ou konprann, pou w pa vin tonbe nan men l anlè a. Paske m pa konn si w gade videyo sa, gen yon videyo m t ap gade sou YouTube, yon granmoun, fò m di w, 76 an, men nan 70 an yo depase. Epi ki t ap nan jou fèt li, ki al fè skydiving epi lè l rive devan pòt avyon an, yo te tache l byen tache, epi lè l rive devan pòt avyon an, li tèlman ap jigote kò l, epi pa vle ale, epi finalman yo pouse l, epi wè e kote l te tache an, tankou jan l te tache anba lan detache, epi l manke tonbe, l manke, e bon m di w, konn gen eksperyans skydiving petèt swa al sou YouTube, m p ap ba w konsèy sa a, e si m pale de li petèt li ka atire atansyon w, swa al sou YouTube, tape Fail skydiving, w ap wè eksperyans moun ki fè skydiving epi bagay lan mal pase. So, moun ki te avè m nan t ap tache tout bagay sou mwen, asire m ke m byen tache epi l byen bagay. Epi, men te gen yon gwoup moun ki devan m. Epi, lè yo ouvri pòt avyon an, 12,000 pye. Epi m wè, m kwè m te gen 3 a 4 moun devan m. Epi gon premye moun pa ki lage kò l anba. Epi tout lè moun yo ap lage kò anba, epi moun k ap vole a vole l gen kamera, videyo, epi l ap filme, ou konprann, epi mande w kòman w ye, so sa k pase, so. Epi premye moun lage kò l anba, pa! Dezyèm moun lan lage kò l anba, pa! Epi kèt! Twazyèm moman ki ta pral fè m pè, se lè yo ta pral rive sou mwen, epi, ban m di w, lè moun yo fin, chak moun ki fin lage kò l anba, epi yo fè m avanse, paske moun ki te avè m nan, li te dèyè do m, epi l ap pouse m, tcha, avanse, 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 se yon bench, yon ban nan mitan, epi frè m mwen nan mitan, epi moun nan li menm li dèyè do m, nou tache ansanm, epi. Lè m rive, lè yo rive sou mwen, ok, lè yo rive sou mwen, lè yo rive sou mwen, yo fè m avanse. Epi lè yo fè m avanse, epi m wè, m ap avanse, m ap avanse, m ap avanse. Ban m di w, ban m di w, lè yo rive sou mwen, pa gen le chwa. E ban m ba w, chans pou mwen, m pa t gade videyo ti granmoun sa lè l te rive devan pòt avyon, epi pòt lan ouvri, ok, jeneralman lè w monte avyon, pòt lan fèmen, epi ou met senti, men avyon sa, pòt lan ouvri, epi vap antre, epi ou rive devan pòt lan, epi ou wè lòt moun yo lage kò yo anba, epi w ap imajine kèt, ou menm lè w pral lage kò w anba, kòman sa ap ye, epi tip ki t avè m nan, misye se yon brezilyen, lè w branche nan videyo, nan seyans kesyon repons ke m ap fè demen si m ka ba w non an, m ka toujou ekri non an, ou ka toujou poze kesyon sa, oubyen nenpòt lòt kesyon ke w ta gen. Epi, misye fè m avanse, li fè m avanse, li fè m avanse, li fè m avanse. Lè l fè m avanse, m rive devan pòt avyon. Vap antre. Epi, m lage kò m. Epi, misye pouse m. Paske nou ansanm. Epi, misye pouse m. Tcha! Bon m di w, lè misye pouse m nan, mwen jis wè mwen menm k ap desann. Tande wi, mwen menm k ap desann. E sa ki enteresan, ban m di w, sa ki enteresan, lè lòt moun yo te fin lage kò yo anba, m ap gade lòt moun yo, m ap sonje, tout lòt moun yo te vole a 12 000 pye. Mwen, m pa konnen, m pa konnen si, m santi m twò bagay, gwo lestomak. Ou wè, premye fwa m ap fè skydiving, epi mwen menm nan fòm ke yo te ban m ranpli an, yo te di m 12 000 pye oubyen 14 000 pye. Epi m di non, m di mwen m ap pran 14 000 pye a. Ok, epi m ap pran videyo, m ap pran foto. M te vle gen tout moman sa yo sere. So, m pran 14 000 pye, paske tout lòt moun yo te fin lage kò yo. Epi mwen m te dènye, m ap sonje m te dènye moun ki te gen pou lage kò l. Epi avyon an te monte pi wo avè m toujou, 2000 pye anplis. Epi m lage kò m. Epi sa m sonje, se lè yo fè m lage kò m anba, epi sèl sa m genyen kòm souvni oubyen ke m sonje kounye a, se m sonje m ap desann, chiiiii, desann, ban m di w, lè w ap desann, Teddy oubyen nenpòt lòt moun k ap gade videyo sa, e m fè l espesyalman pou m reponn ou Teddy, oubyen nenpòt lòt moun k ap gade videyo sa, ki ta gen entansyon al fè eksperyans sa, m di w, ban m kite konsèy m ap ba w an pou fen videyo a, paske m gen 3 konsèy m ap ba w tou pou reyalize nenpòt sa w vle nan vi w e pwofite de lavi w tou, men ret branche ok. Lè mwen ap desann nan, m ap desann, m ap desann chiiiii ban m di w, m pa panse a anyen, m pa panse a lanmò, m pa panse, m jis wè m ap desann, dayè m pa gen tan pou m nan panse, m jis wè m ap desann, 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 chiiiii desann, desann, men sa m sonje se m wè on bann, ou konn wè do kay, on bann do kay, ok, epi m wè kote gen gwo teren, epi m wè on seri de kote ki trase, m konn gade nan avyon, ou nan avyon epi ou ouvri fenèt lan, ou gade epi ou wè ou voye je w nan vit lan, ok, ou pa ouvri fenèt lan non, ou voye je w nan vit lan, ok, si w pa t fèmen l, si dòmi pa pran w, epi ou voye je w nan vit lan, epi ou wè anba, ou wè anba trase, ou wè w ap pase tèl kote, tèl kote, ou ap pase sou lanmè, men la, m live epi m ap gade bagay yo, epi m ap glise desann, ok, epi sa a ete katriyèm moman an, ok, si m pa ba w 3 deja, epi san m pa atann mwen, san m pa atann mwen, moun ki t avè m nan, mesye ki t avè m nan, misye se yon brezilyen, misye cool, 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 misye di, a kwa jen fè Johnny, tout bagay pral byen pase, anvan, san w pa reyalize, tout bagay ap fini vit, paske m fè, m ap gade, m fè plis ke 1 minit, yeah, plis ke 1 minit ap desann, glise desann, glise desann. Epi, desann, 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 desann. Epi san m pa atann mwen, misye ouvri parachit lan. Pa! Ban m di w. Ou konn wè, m ap desann, chuiiii, epi pouch! Mwen monte. Tande. San m pa atann mwen. M di w, e bagay sa fè m sote, tankou, le fè ke se pa mwen ki ouvri parachit. E m sonje aprè lè m fin desann, epi m di, ou konn bagay, m fè m sote konsa. So, next time, m vle fè parachit mwen pou kont mwen. Men, so, next time nan tou, lè m pral fè l pou kont mwen an, petèt li ka pran anpil antrènman, e lè m ap fè l, si m ap fè l, jan m vle fè l lan, ban m di w, m espere n ap toujou konekte. Sa fè m ap envite w konekte avè m sou gwoup lan. Ok, e m ap di w, ok, sa enterese w tou, e m ap ba w yon konsèy nan fen videyo sa, e m ap pataje 3 lòt konsèy avè w ankò. So m te di tèt mwen, ok, mwen vle aprann fè skydiving mwen pou kont mwen pou m pa sote konsa, ok, san m pa atann mwen, paske misye pa t di m lè l ap ouvri parachit lan. Lè l ap fè videyo, ann di w sa ki bèl lan, se ke lè l ap desann epi misye met men l konsa, epi misye ap fè videyo, cool, poze. E pa premye fwa l ap fè sa. Men mwen e premye fwa, so mwen m pè, ok, e san m pa atann mwen, misye ouvri parachit lan, e lè l ouvri parachit lan, m di w, bagay lan fè m pè. E lè bagay sa fè m pè an, fè m sote, e pa pè non, sote. Paske lè m ap desann nan, m pa gen tan pou m nan pè, m pa gen tan m nan reflechi, m pa gen tan. E se sa, e youn nan gwo konsèy ke m ta renmen ba w nan videyo sa, si w gen anvi al fè skydiving, al fè l. Wè, e m ap gade, lè m te fin fè skydiving, m te gen yon seri de desizyon pou m pran nan vi m. Ok, desizyon ki difisil, desizyon kote w ap reflechi, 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 èske w mèt pran, èske w pa dwe pran, èske. Epi, lè m fin fè skydiving nan, e l ka skydiving, li ka nenpòt lòt bagay ki mete w nan yon pozisyon kote, ban m di w, enstantane, lè m te fin fè l, otomatikman m fin fè l, m desann atè an epi m ateri, epi m di tèt mwen, kèt, ok, you know what, si m ka fè skydiving, m ka fè sa. Ok? E m te pran desizyon an. Te difisil, men m te pran l. M ap gade gen yon bann lòt desizyon ankò, m te vin pran, ban m di w, eksperyans sa ke m te fè an te ban m kankou, m pa di se li ki te ban m kouraj lan non, men lè li te kite yon emosyon lakay mwen, emosyon l te kite lakay mwen an, te fè m gen yon konviksyon, e konviksyon sa te fè m pran yon desizyon, te fè m gen yon kwayans tou, epi te fè m pran yon desizyon. So, lè m ap desann, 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 ban m di w, m pa gen tan pou m pè, m pa gen tan pou m reflechi, m pa gen, paske ou jis ap desann, chhhh, ou konprann, ou jis ap desann, ou jis ap desann enstantane, enstantane. Donk, tout reflèks ke w genyen se, ok, ou fokis, ou 100% konekte nan moman prezan ke w ap viv la. M pa konnen, e, m pa gen tan m panse a pèsonn lòt moun, men m jis ap desann. San m pa atann mwen, misye t al ouvri parachit lan, sa fè m sote, e lè m sote, bon, m fin sote, m sote yon fwa, epi se lè parachit lan ouvri, kounya m ta pral viv dènye moman ki ta pral fè m pè anpil lan. Dènye moman an se lè mwen wè ke mesye an ouvri parachit lan, e lè l ouvri parachit lan, kote nou te ye an, ou konnen, gon teren kote ou dwe ateri, ou dwe poze, ou konprann, m pa konnen si w se zwazo, ou konprann, avèk parachit. So, misye te genyen pou l dirije parachit lan epi pou l pou n ateri kote n dwe ateri an, pou n poze kote n dwe poze an. Epi lè misye ap dirije parachit lan, ban m di w, ou konn wè, epi misye ap, ou konn wè parachit, m pa konnen, ou se si ou gade fim oubyen ou gade moun ki fè so parachit deja, oubyen petèt ke w ka fè l. E si w fè l, ban m di w, m ap envite w refè l. E si w fè l, m ta byen renmen al refè l ansanm avèk ou. E si w poko fè l tou, ane sa m ap envite w al fè m al fè l avè m. M pa konn ki lè, m pa konn ki kote, men n ap planifye ansanm. E petèt si n pa fè l ane sa, men n ap planifye kanmenm pou n fè l ansanm, pou n al fè l. E m ap ankouraje w al fè l paske l ap kite yon emosyon enstantane lakay ou. Ok? E ou ka menm di tèt ou, paske m sonje m te di tèt mwen sa. Aprè sa, aprè m te fin fè eksperyans lan. Si m ka fè sa, m ka fè bann lòt bagay ankò. Paske sa te bon, ou pa wè, lè w ap viv yon bagay epi li ba w konfyans nan tèt ou. Ok? So, lè misye ap dirije parachit lan, dènye moman ki ta pral fè m pè anpil, se lè misye ap dirije l epi misye rale l agoch, adwat, paske fò l dirije l. E sa k bèl lan, tout lè l ap fè sa, l gon kamera nan men l, l ap filme, epi m ap di kèt, nan kè m ap di kèt, gade nèg lan nan yon moman. Paske w ap gade syèl lan, premye fwa w ap fè parachit, epi w wè misye avèk kamera nan men l, l ap filme, epi l ap dirije parachit lan. Epi, moman sa ta pral fè m byen anpil, se lè misye ap dirije parachit lan, epi ou wè w ap fè agoch, adwat, w ap balanse anlè an, agoch, adwat. Men, lòt pati ki fè m pè anpil, se pa sèlman balanse an non, men se lè misye dirije parachit lan epi pou n fè agoch, epi wè w fè agoch, vire agoch, aprè sa gen lè l vire adwat, epi ou gen enpresyon se kòmsi m sonje sa m te pataje avèk Christelle, ke m ap pataje avè w kounye a nan live sa oubyen si w ap gade replay lan. Ou konn wè lè w pran yon sachè, sachè an li gen yon wòch ladan l, ou mete yon wòch ladan l, epi ou wè kote ou kenbe sachè an, se la wòch lan ye. Epi ou mare sachè sa. Epi van antre ladan l, ou lage l, epi van antre ladan l, epi sachè an ap desann. Epi sachè ap desann, van antre ladan l, so l ap desann, ok, l ap balanse konsa, epi van, ou gen enpresyon, paske se sa m te gen kòm enpresyon anlè a, ou gen enpresyon yon van ka, pouch, l antre nan sachè an, epi l balanse sachè an, epi sachè an chite. So m te gen enpresyon, lè m ap plede balanse konsa, èske yon van p ap ka antre? Donk finalman, van pa t antre. Mwen ateri. Epi tout bagay te byen pase. Ban m di w. Men se te 4 moman, 3 a 4 moman ki fè m plis pè. Men w wè 3 a 4 moman sa yo pa reprezante anyen, anyen, anyen devan on milyon lòt emosyon, sansasyon, m di w feeling, m pa konnen tout bèl non k ta vin nan tèt ou de eksperyans sa ke m te viv lan. E sa k bèl, m gen foto yo, m gen videyo ke m fè, m sonje m te gen yon fim pou m fè, m te kòmanse fè planifikasyon, ok, pou m sòti fim sa. Paske m t al fè l, m t al fè skydiving nan nan mwa de septanm, epi m te di, septanm, oktòb, novanm, ok, novanm fò m sòti fim nan, oubyen desanm o pli ta fò m sòti fim nan. Men jiska prezan fim nan poko sòti. E si w ap gade videyo sa, m pataje temwanyaj lan nan fim nan, m pral pataje plis enfòmasyon toujou. E lòt kote m pral pataje plis enfòmasyon se nan gwoup lan, gwoup Facebook ke m envite w konekte avè m nan, ki rele Konesans avèk Omelus. Pou kounya, gwoup lan gratis, gwoup lan ouvè, ok? W ap jis klike rantre ladann, epi m ap poze w kèk kesyon. Ou ka reponn yo, ou ka pa reponn yo, ok, pou kounya, epi w ap antre. So m ap ka pataje plis detay ansanm avèk ou sou sa, oubyen si w gen kesyon tou, ok, paske sa ka rive ou gen kesyon nan live sa ou pa poze l, sa ka rive ou al poze kesyon nan aktivite m ap fè demen 26 avril lan, nan live lan, e petèt ou ka se yon moun k ap gade replay lan, si w se yon moun k ap gade replay lan, si w ta rate aktivite live sa ke m ap fè an, ou ka toujou gade replay lan. E ban m di w, men yon sèl kondisyon, yon sèl fason pou fè sa, se klike kounye a, rantre nan gwoup lan, epi m ap, w ap rantre, n ap konekte, ok? So, m te ekri, m te ekri, m sonje, lè m fin, lè m te fin fè eksperyans lan, m te ekri, m te ekri yon tèks, bon, m ba w yon paj, yon dokiman, yon dokiman gen 2 paj, ok? Nan dokiman sa, m te ekri 3 etap, men kòman m te rele atik lan, 3 etap pou reyalize sa w vle e pwofite de lavi w. Ok, e sa m te fè nan atik la, m te repran eksperyans sa ke m te fè, eksperyans skydiving nan. E etap sa yo se kisa? Premye etap lan, nan atik sa ke m te ekri an, m te di, ou dwe poze tèt ou kesyon, ok, poukisa w vle viv eksperyans lan? Ok? M te pataje poukisa mwen mwen te vle fè skydiving. M te gen plizyè rezon. M te vle al gade, m te vle konn viv oubyen konprann viv eksperyans ke moun ki fè l nan fim yo, oubyen m sonje m t ap gade yon videyo ke Will Smith te fè. M te vle konprann li. E yon lòt rezon ankò, kankou nan poukisa, se mwen te gen, mwen gen skydiving nan. Alò gen yon lis 101 aktivite, 101 bagay ke m genyen, mwen mete nan lis mwen, m di, ey, mwen vle fè aktivite sa yo anvan m mouri. So, skydiving nan te ladan l. So, sa a te rezon. Donk, poze tèt ou kesyon. Poukisa ou vle viv eksperyans la? Dezyèm, konekte w ak plis moun ki viv eksperyans lan deja. Ok? Dezyèm, si w vle, etap, dezyèm etap pou reyalize sa w vle e pwofite de lavi w. Ok? Sa w vle reyalize an, konekte w plis avèk moun ki viv eksperyans lan deja. E petèt, erè ke m te fè, e mwen menm, si m te fè erè sa, m panse se yon eksperyans, m aprann de li. E m pataje l avè w, pou ou menm ou aprann de li tou. Konekte w avèk moun, ou wè sa w vle reyalize an. Anpil fwa, nou konn konekte nou sèlman avèk manman, sè, kouzin, matant, frè oubyen moun ke nou konnen, zanmi, moun ki nan menm travay avèk nou, epi e youn ap poze kesyon. Non, konekte w, E si moun sa yo poko viv eksperyans lan oubyen petèt yo ka viv eksperyans lan e eksperyans lan pa mache. Men ou menm, ou gen obligasyon, responsablite pou konekte w plis ak moun ki viv eksperyans lan, petèt ki eksperyans lan mache pou yo. Sa ka rive eksperyans lan pa mache men gen moun ki aprann leson. Epi yo di, ah ok, men ki leson ke m aprann ke m ka pataje avè w. Men le pli souvan, anpil moun lè yon eksperyans pa mache, yo plis fokis sou sa ki pa mache an. Epi yo plis pataje avèk ou sa yo genyen ki ka fè w pè. Epi ka fè w pè fè eksperyans lan tou. Ou konprann? Donk konekte w, dezyèm etap, konekte w plis a moun ki viv eksperyans ke w vle viv lan. Epi twazyèm etap, fè aksyon. Ok? Fè aksyon. Ok? Fè aksyon. Ban m di w, pa gen lòt fason pou viv yon eksperyans ke w vle viv, pa gen lòt etap, ban m di w, ke fè aksyon. Si m pa t pran telefòn sa la, oubyen nenpòt ekipman ke m ta pran, epi m konekte live ansanm avèk ou, ou pa t ap wè m. Donk, e si m vle gen atansyon w, mwen konnen fò m sòti, fò m fè aksyon, fò m parèt. E lè m parèt, m pa parèt yon sèl fwa, m parèt plizyè fwa. E petèt, m ka, nenpòt kote w ale, ou toujou wè m. Donk, e lè ou fin pran desizyon an, ok, ou konn poukisa w vle viv eksperyans lan, ou konekte w avèk moun ki fè eksperyans lan deja, twazyèm nan se fè aksyon. E mwen te vle, mwen te vle, mwen te fè aksyon, ok, nan ka pa m, ok, m ap li pou sa m te ekri, mwen te fè aksyon, e ki aksyon m te fè? Gen anpil aksyon, sa ka rive wè sa w vle viv kòm eksperyans lan, oubyen sa w vle fè etap, youn nan etap ke w ka fè, ki ka pèmèt ou reyalize sa w vle an, e pwofite de lavi w tou. E nan ka pa m, pou skydiving nan ke m te vle fè an, aksyon ke m te fè, m te pran avyon, m te pran machin, m te pran moto, m te pran poto, tande, tande, avyon, machin, moto, poto, ok, m t al sou entènèt, m t al gad videyo, ok, m pa t pè poze kesyon, ok, epi, m sonje lè m t al Orlando, paske Orlando m te fè l, Titusville, ok, Florid, Titusville, ok, paske m te rive Orlando, apre de Orlando m t al Titusville, e petèt m te ka fè l nenpòt lòt kote, e petèt sa eksperyans m ta renmen fè ane sa avèk ou an, m ka fè l nenpòt lòt kote, li ka Dubai, li ka nenpòt lòt kote, li ka Ayiti, ok, li ka Miami, nenpòt lòt kote ke l ta ye. Ki, oubyen yon kote ou ka viv yon bèl eksperyans. Donk, m te, w ap bezwen fè aksyon. E youn nan aksyon m ap envite w fè nan videyo sa, se konekte avè m kounye a nan gwoup lan, ok? Demen si m ap fè seyans kesyon repons lan, epi lè w konekte toujou, m ap gen opòtinite m pataje avèk ou plis enfòmasyon sou lòt pwogram ke m pral genyen. Paske gwoup lan, w ap wè m pa pale politik, m pa pale relijyon, m pa pale sèks. E se chwa, chwa pa m. E endirèkteman m ka pale de bagay sa yo, men dirèkteman kankou m ap fè l tounen pwopagann, kankou e tèm gwoup lan, non, m pa fè l, ok? E petèt si e ta sa k ta enterese w oubyen m pa konnen. Gen yon bann lòt gwoup ki pale de sa. Men, mwen di tèt mwen, kòman m ka konekte m ansanm avèk ou? Kisa m ka pataje avèk ou kòm enfòmasyon ki ka ede w reyalize oubyen sa w vle reyalize, espesyalman nan biznis ou, oubyen nan aktivite pwofesyonèl ou, oubyen nan lavi ou? Èske mwen menm se paske m reyalize tout deja? Non, mwen sou wout lan, mwen sou chemen an. Gon bann ke m kòmanse reyalize, gon bann ke m ap aprann konn kòman pou m reyalize yo. Epi gon bann ke mwen wè moun ke m konekte avèk yo ki fè 100 fwa, 10 000 fwa, 100 000 fwa plis pase m reyalize. So, m aprann de moun sa yo epi mwen di bon m pataje ansanm avèk ou. Donk, twazyèm etap la se fè aksyon. Pa pè poze kesyon. Mwen te fè, epi m te fè videyo, ou konprann? M te fè videyo, m pa t pè poze kesyon, ok? Epi, gon bann, gon bann, gon bann, gon bann, gon bann, ban m di w, petèt aksyon ke w ap bezwen fè anvan w rive reyalize sa w vle reyalize an, ok? Men w pa dwe pè fè aksyon. Donk, se 3 etap sa yo. Mentnan, dènye konsèy mwen pou ou, ok? Dènye konsèy mwen pou ou. Ann pale sou skydiving nan. Si w gen anvi al fè skydiving nan, se demen si w demen si Dye ve ou pral fè l. Al fè l. Ok? Al fè l. Ou konn bagay? Al fè l, ok? M ap envite w fè yon aksyon kounye a. Rantre sou gwoup lan. M di w sa deja. Men, si w fè plan pou w fè l, al fè l. Pa pèdi tan. Wè, pa pèdi tan. Demen si Dye ve, mwa sa, lòt mwa, lòt ane. Pa pèdi twòp tan tou. Pa al fè l jis lòt ane, dezan oubyen ap plede reflechi, reflechi. Non, al fè l. Petèt se demen si Dye ve pou al fè l, petèt se lòt mwa pou al fè l. Oubyen petèt tou se lè w konekte avè m nan gwoup lan, Koneksyon ak Omelus, Konesans ak Omelus, ok? Konesans ak Omelus, ok? Paske w ap konekte avè m. Nou ka konekte ansanm, epi nou ka planifye ansanm, epi pou nou al fè l ansanm, ok? So, lè sa mwen menm sa m ap fè, m ap pataje 4 bagay ki te fè m pè yo ansanm avèk ou, epi m ap pataje 1 milyon emosyon ke m te genyen an. Donk, W ap gen pou balanse. Èske w ap kite 4 bagay sa yo fè w pè? Kiyès ou t ap pran? Ki chwa w t ap fè? 4 bagay ki fè w pè, epi avèk 1 milyon lòt emosyon, bagay ke w te viv, ke w te santi, epi w di tèt ou, kèt, m fin viv bagay sa, m ta renmen refè l ankò. Ok, so m te vle pran ti tan sa pou m fè ti pale sa ansanm avèk ou, ti pale an t on ti jan pi long, e demen si Dye vle, m espere n ap ka fè yon pi gwo pale, men espesyalman w ap konekte nan pale sa si w rantre nan gwoup lan kounye a. Si w ta rate l pou yon rezon pou yon lòt, w ap jwenn replay lan sèlman e sèlman si ou rantre nan gwoup lan. Ok, so m ba w randevou pou yon lòt videyo. Wè, bon m ba w, jan m te di w lan, m te pwomèt ou m ap fè sa live. M chita atè an pou m pataje sa ansanm avèk ou. Donk, reyinyon, lòt aktivite, m di w, jounen an, mwen Senmak, se fèt vil Senmak, espesyalman si w se moun Senmak, m swete w bòn fèt, mwen nan vil lan, oubyen nenpòt lòt kote w ap gade videyo sa, oubyen nenpòt lè w ap gade videyo sa, live, replay, nenpòt kote w ta ye. M kontan konekte avèk ou. So, Teddy e Louis, m espere ke mwen reponn kesyon lan, m reponn li, li yon ti jan pi long, ok? M pa t vle jis voye yon voice note pou epi m di, ah, you know, it was good, it was that, non, non, it was not only good, ok? Te gen yon seri de moman ki te fè m pè, men se te 4 moman, 4 a 5 moman sa yo ki te fè m pè, konpare avèk 1 milyon lòt emosyon ke m ta pral genyen, ki make lavi m a jamè, e ke m te di tèt mwen, kèt, ok, m te gen yon seri de desizyon difisil pou m pran, epi m te di tèt mwen, si m ka fè sa, m ka pran desizyon difisil yo. E m ap gade, m te ale aprè desizyon difisil, desizyon difisil, desizyon difisil, e petèt videyo sa ke m k ap fè an, kounye a la, li ka se youn nan desizyon difisil yo, paske, ban m di w, sa ki ta pi fasil, se ret kouche nan kabann mwen, fè sa tout moun ap fè, benyen, epi dòmi, al travay, ou konprann, fè menm bagay woutin yo, men, ban m di w, m deside konekte avè w. Mèsi si w deside ou menm tou konekte avè m, pa bliye, last call, ok, dènye apèl, al sou gwoup lan kounya, m ap tann ou kounya, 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 pa pèdi tan, videyo ap fini kounya, epi m ap ba w randevou pou seyans kesyon repons lan, lòt videyo live ke m ap fè, si ou ta gen kesyon, e, yon bagay ke m pa ta di, ou ta gen kesyon sou li, 3 etap sa yo, e pa 3 etap sa yo sèlman genyen, paske gen anpil enfòmasyon deyò an, w ap jwenn enfòmasyon tout, anpil kote nan liv, men se konn ki bon enfòmasyon, ki mache, ki estrateji, epi kòman pou enplemante oubyen reyalize estrateji sa yo, paske se pou enfòmasyon, tout moun ap di gen enfòmasyon, men gen moun ki, anpil moun konn di enfòmasyon se pouvwa, men ban m di w, enfòmasyon se pouvwa, poukisa tout moun sa yo gen aksè a tout enfòmasyon sa yo, epi w ap wè moun sa yo menm lavi yo pa ka kontwole, vwa pou yo ta kontwole lòt bagay, anviwònman yo, oubyen m pa konnen lòt kote, lòt faz. Ok, so, m ba w randevou pou yon lòt videyo, ann rete konekte, la m vrèman oblije ale, m te oblije fè videyo sa bonè bonè maten an, yon repons pou Teddy, yon repons pou ou, epi yon koneksyon, e pa bliye. Fò w fè aksyon. E aksyon m ap envite w fè se konekte nan gwoup lan kounye a. Ok? Babay, a la pwochèn, randevou pou yon lòt videyo.